Nou menm o nivo Pitit Desalin, nou voye senpati nou bay tout moun ki viktim dènye entanperi ki sot fèt sou tout komin nan. Gen sila yo ki pèdi lavi yo, m kwè gen yon manman ki pèdi 2 timoun nan kad yon eboulman tè, kote yo pa janm jwenn timoun sa yo. Gen yon lòt jenn gason ankò ki ta pral tante pote moun yo sekou, dlo al avè l. Ti machann yo pèdi tout sa yo te genyen nan mache Rivyè Dèba a. Gwo komèsan yo, dlo anvayi depo yo. Tout sa se enkonsekans Leta. Tout sa se enkonsekans donk otorite lokal yo. Paske imajine w yon pon fin konstwi o nivo Rivyè Dèba, yo pa janm drene l. Dlo a fè kote l vle, li pase kote l vle. Pa kont, gon mache ki tou prè rivyè lan. Ò, pa gen lòt mache Sen Lwi di Nò ankò. Donk, mache Rivyè Dèba a, se yon mache de referans li ye o nivo pou tout depatman Nòdwès la e menm o nivo entènasyonal. Paske gen menm moun ki sot vann, ki soti Sendomeng, ki soti Bahamas, ki soti lòt kote vin vann la a. Donk, si te gen yon Leta ki te serye, ki te respekte tèt li, donk li te dwe pran tout dispozisyon, donk pou ban nou yon mache modèn. Nou pa gen mache ki pa ka pa fèt la. Vwala poukwa nou menm o nivo Pitit Desalin, nou vini la a non sèlman pou nou vin pote senpati nou, solidarite nou bay tout moun ki viktim anndan komin nan, men tou nou vini la pou nou mande ULCC ki swivi li te fè nan kad lèt ke nou te voye ba li pou l te kapab vin ankete sou 4 milyon de goud nan kad yon pwojè gabyonaj ki t ap fèt nan larivyè Sen Lwi. E olye yo te ban nou gabyonaj la, donk se de twa boul wòch yo te vin pran met ladan l e ke a chak fwa lapli tonbe, tout moun anvayi anba a. Lopital otrichyen tou pre a. Donk, anfèt, kominote a, popilasyon nòdlizyèn nan livre a li menm sèl e pa gen moun k ap dirije l. Se pou sa, pou fè swit avèk sa kòdonatè Senklè sot di a, nou fè yon apèl a tout sektè o nivo Sen Lwi di Nò pou ke nou kapab met tèt nou ansanm paske nou pa gen moun k ap dirije nou, se nou menm ki dwe pran destinasyon nou an men. Ankò, nou vin di a fim sa a ki gen plis ke 6 an depi l ap konstwi pon sa a, nou vin mande l ki kote blokaj la ye. Èske se Leta ki bloke ba yo oubyen yo gen kòb la nan men yo, yo pa vle pran responsablite yo? E se pou sa nou menm o nivo Pitit Desalin toujou prezan bò kote enterè siperyè kominote an, nou vin di moun sa yo, nou ba yo yon delè 22 jou pou yo bay esplikasyon ki sa ki koz pwojè sa li kanpe. Paske la, se yon malè pandje ke li ye. Gen twazyèm seksyon ki menase, gen katriyèm seksyon ki menase, gen senkyèm seksyon ki menase, gen sizyèm seksyon ki menase. Paske anwo a la, se 6 seksyon kominal ki anwo a. Imajine w moun sa yo malad lannwit, dlo a desann e yo pa ka janbe. Pa gen lopital anwo a, donk moun sa yo ap mouri. Donk nou menm, antanke moun ki ap fè politik anndan zòn nan, ki se de avangadis, nou gentan prevwa sa k ka rive e se pou sa nou antisipe pou n di moun yo, an nou mete tout de kerèl, de bagay sou kote, jodi a se enterè nou tout ki menase. Paske lè gen katastwòf natirèl, li pa gade je X, li pa gade je Y. Men pa kont, si nou prevni pou nou travay pou ke gen de dega ki pa rive, m panse l ap mye. Donk nou di tout moun, nou p ap lage yo, nou bay yo, nou bay fim nan avèk tout Leta ayisyen yon delè 22 jou pou yo bay esplikasyon ki koz ki fè travay sa yo yo menm yo bloke. Pon sa a, li enpòtan anpil, li trè siyifikatif. Men pa kont, gen 2 lòt pon k ap konstwi anwo a, nan se 2 sou senkyèm seksyon. Donk nou mande pou ke pon sa yo rapidman, travay yo rekòmanse pou pon yo kapab fini, pou bay popilasyon an sèvis.